Depi yè dimanch lan, gen yon polisye ki nan men nèg 400 mawozo yo, polis, Polas, wi, Polas Jean Benson, 28 yèm pwomosyon. Li fè pati de Polifront e nou gen avèk nou an liy madanm ni Cathy ki swete pale ak peyi a, anonse nouvèl la. Li enkonsolab, men l ap aksepte pale avèk nou maten an. Cathy, bonjou, ou se madan polisye sa, Polas Jean Benson. Bandi yo kidnape yè e enfòmasyon yo ta lese konprann li nan men nèg 400 mawozo yo. Bonjou Radio Caraïbes. Wi, daprè enfòmasyon m pran, se sa yo di m. Yo di m se mesye 400 mawozo yo ki pran l. Paske komisè Kwadèboukè lan, yo t al fè yon patwouy yè swa nan zòn kote li te ye an. Yo di yo pa jwenn li. Moun nan zòn nan genlè bay enfòmasyon, yo di se mesye 400 mawozo yo ki pran l. Donk nou rele nan telefòn ki te nan men li an, kisa nou jwenn? M rele l, m pa janm jwenn li. Se bò dizè, lè m ap pèsiste, m rele, yon moun ki pran apèl la, l annik di m alo. M annik di alo tou, epi moun nan tou fèmen apèl la, telefòn nan, pou tèlman m pale avè w lan, m pa janm jwenn li. E kisa w ap mande maten an la? Ki mesaj ou vle lanse? A kiyès ou vle adrese w? Wi, madam. Kominikasyon koupe. Nou se 2 ti jèn k ap ki fenk ap vini, k ap fè efò, nou gen 2 timoun pou nou leve ansanm. Pou yo lage mari m pou mwen silvouplè, paske 2 malere nou ye, 2 malere k ap fè efò nou ye, pou yo lage mari m pou mwen, pou l ede m bat ansanm avèk timoun yo. Tande non, madam, ou pa t tande mesay mawozo a, ou pa t tande mesay la, nou vyole limyè wouj, li te di piga moun sòti, mari w la menm al sòti. Non, mari m nan te sòti jis nan aprè midi. Non, non, li te di yè, li te di yè, plim de bouch. Paske nan lajounen pa t gen anyen. Vre? Menm kon wè yo pa, ou pa wè yo, yo wè w wi. Te di pa, tout moun sa w wè k vin mouri la, e moun yo voye vin mouri. E moun yo voye mouri. Fò nou pran lanmò. Fò nou pran lanmò. Non, yè sa rive, se yè yo, sa rive. E kisa matomann yo rele Ariel Henry a di pou kesyon kidnaping nan? Li poko janm di anyen sou sa? Chèf matomann sa a pa janm di anyen? Bon, èske se yon priyorite? Ah, li pa priyorite l vrèman. Li pa priyorite. Paske lanmò se akò, bagay gouvènman. Se yon ameriken bay nèg yo pou depatcha, paske gen bagay yo bezwen pran, epi yo menm yo met madanm yo pou yo laba, yo met pitit yo pou yo laba, epi yo vin voye, vin ede. Se misyon blan nèg yo vin fè. Se kontinite blan. Madam, ou gen pitit avèk polisye a, Polas Jean Benson? Wi, nou gen 2 ti gason. Kounye a la l sòti. Mawozo, mawozo, lanmò 100 jou di piga moun sòti, l al sòti. Enben dakò, donk se enfòmasyon sa ki konsène polisye sa ki on nouvèl viktim de bandi yo, kote madanm ni idantifye li ta twouve l nan men nèg 400 mawozo yo, donk ki pran l yè nan zòn Duval la. Pito w pa t di e polisye, paske w konnen yo nan dyèl avèk lapolis la. Non, y ap konnen kanmenm. Yo gentan konnen? Depi nan lajounen, se bò katrè yon zanmi vin rele l pou l sòti ansanm avè l. Depi l di w pa pou pa soti, ou pè lari a blanch kou koton. Li di pa soti, pa soti. E nèg sa yo k ap dirije peyi a, madanm. Ann fè yon ti pale avèk lanmò non. Lanmò e mete madanm nan. E lanmò ou konnen polisye pa gen kòb mèt la. Polisye pa gen kòb. Bon, ou te di piga moun soti, l al fè yon ti enpridans. Li wè solèy pral kouche, l al fè yon sòti. Donk, di l pa fè sa ankò e voye l ale pou mwen. Tanpri lanmò, e voye misye ale, silvouplè. Lanmò tande non. Voice misye a, li site non. Non, lanmò pa janm rate jounal sa. Lanmò pa janm rate jounal. Li te site non mwen. Men li pa pa site non mwen. Men lanmò di li pa fè kidnaping ankò, li te rantre nan twou l li menm. Se li te. An, li rantre kounya l tounen ankò. Non, non, li sanksyone misye, petèt misye sot nan lari, li te di piga moun sòti. Li pral lage l talè. E lanmò libere sitwayen an pou al jwenn fanmi l. Pa ba l kou non, oke? Wi. Ok. Toutalè n ap pral pale avèk direktè ONM nan. Men bann gade pou n ka fini ak repòtaj sa e aprè pou n pran Luckson ki. Non, nou gen yon ka kidnapin. Nou gen yon lòt ka ankò? Nou ka fè kidnapin nan epi koulye an pou n fème. E nou gen lòt pou n retounen nan sitiyasyon ayisyen nou yo ki an difikilte. Richard poko janm antre lakay li non. Richard poko janm antre non. Moun yo rele yo pa janm jwenn Richard non. Richard Chandmas? Richard ki nan k ap pou pat la, ki nan k ap vann pyès machin etsetera. Menm jan sa k te rive Socrate la gèlè e menm wout la Richard gèlè pran. Mwen pa gen nouvèl Richard non. Petèt madanm nan t al pwomèt nèg yo 100 000 dola, epi nèg yo mande madanm nan ki 100 000 dola l ap pale, madanm nan al di se ayisyen. Epi lè yo di madanm pa janm pèmèt rele sou nimewo ankò, nimewo mari a. Richard pa janm pale a moun yo. Mwen pa gen nouvèl Richard non. On madanm ki vin plenyen pou mari l, bandi kidnape. Madam bonjou. Bonjou entènot, mwen se madam Labissière. Mari m sòti, li te gen randevou pou li al chèche yon moun Leyogàn pou l tounen avèk moun nan k ap pati mèkredi. M t ap dòmi, men m te konnen l prale. Men lè l ale deplase, al deplase anviwon 5 è edmi, 6 è. Sa vle di ke frè l temwen ke l deplase, mwen m t ap dòmi. Epi lè m vin leve m pa tande l, m rele l, m rele l, m pa janm jwenn apèl li. Telefòn li fèmen depi dimanch swa. Ki se Labissière Wolf. Men bò lakay nou yo rele l Jimmy, se yon chofè moto li ye. Moun li al chèche Leyogàn nan, li te konn travay avè l, li pa travay avè l ankò. Pa le fèt ke pa gen posiblite, men dam nan pa asirans li, se lè l ap antre Pòtoprens se li toujou rele vin chèche l. Kounye a vè 11 è 31, telefòn mwen sonnen. Lè telefòn mwen sonnen, m di alo. Li di m wi, rann sèvis bay chagren, bagay sa yo. Rele dam nan pou li di l ke yo ta sanble kenbe l paske yo mande 400 mil dola. Pandan ke nou mande m 400 mil dola, m rete kwè ke nou ap tande m. M gen 3 timoun, se kay manman m m ap dòmi avè yo. Mesye a se chofè moto li ye. Machin nan ki nan men l la e pa pou li li ye. Silvouplè, fè m gras. 3 timoun menm lekòl m poko ka antre 3 timoun yo. Antre nan pitye pou mwen, nou gen sè. Ki kote? Li ta pral li ta pral Leyogàn. Sa vle di ke li soti Dèlma, li pase pa 32 pou li ale. Paske se wout sa l toujou fè. Wi, fò m ta konn ki andwa yo anlve li. Sa vle di ke dam nan rele m. Se dam nan k leve m nan dòmi, li di m konsa ke Labisyè rele l nan yon nimewo kote ke l di li pral pran Matisan. Wi, yo kidnape l Matisan. Yo kidnape l Matisan, depi l te gentan di l pral pran Matisan. Yo kidnape l zòn Matisan. Ce qui veut dire ke m te vini la pou nou antre nan pitye, m pa gen 400 mil dola nou mande m nan, m gen 3 timoun, e kay manman m ap dòmi. Sa vle di ke m panse ke nou gen sè, nou gen manman. 400 mil ameriken? 400 mil dola l jis di m nan telefòn nan, li pa pale avè m pou lontan. Li pale avè m vè 11 è 31, Fò pa premye veye apèl yo la. non, paske ou gen dwa wè se ameriken, w al panse ayisyen, w al pote, prezante yo bagay sa yo, ka vit vit. Se sa k rive avèk Richard. Madanm nan al di 100 mil, lè yo konnen se yo t ap voye pran l, yo t ap fè l kote l vini. Epi madanm nan al di 100 mil ayisyen. Depi lè yo koupe kontak. Se sa k fè m vini la. M panse ke ak Bob se vwa m ap rive pi lwen. Bon, radyo a, radyo a. Ak radyo a vwa m ap rive pi lwen paske. Nèg yo tande yo tande youn la, m pa nan kòkòday avè yo. M pa nan griyen dan avèk vakabon mwen. M pa nan griyen dan avèk malandren. Paske m gen 3 timoun. E mesye m gen 2 timoun, se chofè trafik li ye. Machin nan pa menm gen plak menm. M pa ka anpeche yo tande nimewo a. Machin nan pa gen plak, se yon machin li rann sèvis li dedwane, se yon Nissan Rogue yo. Ok, ki te nan men li? Ki te nan men l. Yo pran l ak tout machin nan? Yo pran l ak tout machin nan. Ah bon? Dakò.